salye chak grenn abòne chanèl la e ou menm ki poko fè l m ap salye w tou. Mwen konn ap poze tèt mwen kesyon pafwa, mwen konn ap di, si gran savan ki te di lòm se yon animal ki reflechi, ki rezone, e animal yo yo menm, yo pa gen larezon. Si l t ap viv toujou, èske li pa t ap regrèt de deklarasyon sa, li pa t ap di l te fè yon erè? M ap mande nou pou n swiv videyo sa avèk anpil atansyon, pou nou wè kòman ke nou menm lèzòm nou mechan, kòman ke nou menm lèzòm bèt yo gen larezon pase nou, kòman ke bèt yo renmen byen pou moun parèy nou pase nou menm ki moun parèy, paske nou menm n ap fè moun parèy nou pase mizè. E nou wè bèt yo yo menm yo toujou la pou yo fè byen pou moun parèy nou yo, epi nou menm ki ta pou fè byen avèk parèy nou yo, se nou ki ap fè mal avèk yo. Èske lè n ap reflechi nou pa konn santi nou jennen lè n ap swiv bon travay ke bèt yo ap fè, epi nou menm nou toujou la n ap fè tout sa ki pa bon pou nou detwi vi moun parèy nou? N ap swiv pou nou wè kòman lèzòm mechan, kòman lèzòm mal, epi nou wè sa nou di ki pa rezone a, li rezone pase nou. Gade kòman nou mechan. Nou toujou ap fè tout sa k pa sa pou nou detwi vi frè nou, sè nou, yon pwochen nou. Gade pou nou wè kòman ke chyen yo, bèt yo, yo toujou la pou yo sakrifye tèt yo, pou yo ba nou lavi. Gade pou wè kòman ke yon moun pwazonnen yon dlo pou l touye yon moun parèy li. Gade pou nou wè kòman chen ap goumen. Li riske vi l, li detwi vi l pou l ka bay moun parèy nou an lavi. E nou menm kòm moun ke chen an fin fè yon byen pou nou, nou pa reflechi, nou pa rezone poukisa ke li fè sa, poukisa l fè aksyon an. Men, e pa emosyon, nou wè se bat li, se detwi l. Gade pou nou wè kòman ke nou menm n ap tann pyèj, n ap anpwazonnen bwason pou n touye pwochen nou. Gade kòman yon chyen li menm, li bay vi l pou l kapab sove pwochen nou an. Ant nou menm avèk chyen an, kiyès ki pi rezone? Èske se nou menm ki animal la? Èske se chyen an ki moun nan? Nou wè jan ke chyen an, li riske lavi l pou l sove vi pwochen parèy nou an, ke nou menm, nou ap anpwazone sa ke l pral bwè pou n detwi lavi l. Chyen an li menm, nou di ke ki pa rezone a, nou wè se li ki fè aksyon moun nan, e nou menm nou fè aksyon bèt la. Gade kijan l riske lavi l. Pafwa, nou konn ap fè tout sakrifis pou n sove lavi yon moun, epi pi devan se moun sa ki wè lanmò pou nou. Pi devan se moun sa ki wè nou merite, nou pa merite viv aprè tout sakrifis, aprè jan ke nou menm nou fin riske vi nou pou l. Gade reyaksyon nou. Gade. Gade, swiv byen pou nou wè ant nou menm avèk chyen an, kiyès ki sanble animal la e kiyès ki sanble ak moun nan. Li menm, dèfwa nou riske vi nou pou nou bay yon lòt lavi, nou riske vi nou pou nou fè yon lòt plezi. Men li menm, an retou, se mal li wè pou nou. An retou, se maltrete nou, se detwi lavi nou. Alòske nou te mete lavi pa nou an danje, nou menm, pou nou te kapab sove lavi yon moun, pou nou te kapab rann yon lòt ere. Gade pou nou wè rekonpans ke chyen an sot jwenn nan men jennonm nan, ke li te riske vi l pou l te kapab rekipere bous la pou li. Gade pou nou wè rekonpans ke chyen sa k ap kriye la avèk dlo sa ki te gen konsomasyon sa ki ta pral tiye fi a, li riske vi l pou li. Gade pou nou wè reyaksyon fi a te gen anvè li menm. Li te soti pou l bat li. An nou menm, ann reflechi, ann bat pou n fè sa k byen, menm jan. Mi Dios amado, perdonador y misericordioso, empiezo este nuevo día agradeciéndote, primero por el don de la vida y la oportunidad de disfrutar una vez más de un nuevo y hermoso amanecer. Gracias, Señor, por permitirme estar con mi familia, por brindarnos el pan de cada día y un techo donde vivir. Te pido que siempre nos protejas y nos libres del mal. Gracias, Padre, por tu amor incondicional. Ahora que siento que no tengo salida, que nada fluye, que nada avanza, por más que me esfuerzo, te pido, Padre amoroso, que me ayudes, pues sé que nada depende de mí, porque solo tú, Padre, me haces sentir confiado. Te entrego mis cargas y todos mis planes fallidos. Aunque me he esforzado y he tratado de ser valiente, Padre, alinea tus planes con los míos, porque tus pensamientos son mejores que mi voluntad. Que todo cuanto yo haga esté acorde con tu propósito en mi vida. Tú eres el principio y el fin. Conoces lo que ha de pasar y lo que es mejor para mi vida. No me negaré a aceptar tu voluntad, porque tuyos son el cielo y la tierra y todo cuanto existe. Dame sabiduría y dirección para cumplir tu voluntad y recibir las bendiciones que has destinado para mí. Ayúdame a ser mejor persona y a sentirme bien conmigo mismo. Que las tendencias o modas no me lleven a actuar de una forma que no te guste. Fortalece mis debilidades y dame inteligencia para ganar mis batallas. Mi felicidad no depende de mis emociones o bienes materiales. Más bien, mi felicidad crece con tu indescriptible amor. Escudriña mi ser. Quita de mí las preocupaciones e insatisfacciones y alegra mi alma con el regalo de tu gracia. Dame las fuerzas y el entendimiento para actuar correctamente. Hazme capaz de soportar las dificultades y vencer junto a ti, por Cristo tu Hijo. Amén. Chay sa k sou do sou do w la, sou tèt ou a, depoze l. Remèt Jezi l, kite Mèt la fè wout avè w. Wi, kisa ki chaj pou ou jodi a pou lemonn? Gen yon pè, yon pè jeneralize. E m santi gen anpil moun anndan legliz ki gen menm pè sa a, ki pè, ki pè kowonaviris, ki pè lanmò, etsetera. Men m vin di w, remèt Jezi pè sa a. Le mo peur an grèk se phobos, ki sinifi yon pè demezire, irasyonèl. Lè yon moun pè anpil, yo di li gen fobi. Li gen fobi de tèl bagay. Men mwen vin di w, Jezi prè pou retire lapè pou l ranplase l par lapè. Jezi vle retire lapè pou l ranplase l par lapè. Menm si twa zanmi Danyèl yo te soufri sa k rele lapiwofobi, sa vle di la peur du feu, enben, prezans Jewova Chalòm te antre nan dife a pou mete lapè nan kè yo. Menm si Pòl te soufri laklostofobi, sa vle di la peur d'un espace fermé, ebyen, malgre l te nan prizon an pandan plizyè fwa, Jezi ki bay delivrans lan te toujou la ak li e kèk fwa te menm delivre l nan prizon an. Donk, nanm li te toujou lib. E levanjil li a pa t nan chenn. Wi, menm si Pyè ta soufri lidwofobi, sa vle di la peur de l'eau, men Jezi te fè l mache sou dlo. Se menm bagay la l bezwen fè pou ou devan kowonaviris. Menm dyab nou pa dwe pè. Nan Lik 10 vèsè 19 li di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, rien ne pourra vous nuire. Mezanmi sispann gen enkyetid tande, dakò? E enkyetid nou an pa ka fè kòmsi ajoute yon koude a lavi nou. Kantik la di, Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours jusqu'à la fin. Se zafè Bondye w ye, ou pa ka mouri nan do Bondye. Si w ta wè w pase, tout glwa pou Bondye, se fèmen je louvri lòt bò. Bon, w panse lavi w ap pase konsa konsa? Enben, Bondye pa t gon misyon pou ou, genlè w pa itil Bondye anyen. Misyon w fini sou latè. Enben, si misyon w fini sou latè, tout glwa pou Letènèl. Ki enterè w bezwen panike? Sa w gen w bezwen panike? An verite, m ap di w sa, menm si moun ta manje pa aksidan nan peyi Dayiti, nan Sòm 37 vèsè 25, pawòl la di, J'ai été jeune, j'ai vieilli, m pa t janm wè jis la abandone, ni posterite l k ap mande lacharite. Donk, gen yon diferans ant Ensosyans e konfyans. Tande sa byen wi, gen yon diferans ant ensosyans e konfyans. Yon timoun ki, pandan li lekòl li, yo ranvwaye l, epi yo ba l yon biyè pou l pote bay paran l pou di paran l pou al peye lekòl la. Li pa bezwen konnen kòman ki mannèv paran an pral fè, kòman paran an pral demele kòz li pou jwenn kòb sa pou peye lekòl la. Men, li anpè. Li sèlman pote avèk tout jwa li, li pote biyè a bay paran li pou al kontinye jwe. Sa k fè sa? Paske li gen konfyans demen li pral lekòl. E si manman l ta di sa apre demen, apre demen li pral lekòl. Ou konprann sa? Sa rele konfyans. Ou konprann se pa yon kesyon de ensosyans. Anpil fwa antanke kretyen yo konprann ke kòmsi nou se manfouben, nou ensousyan etsetera. Non, se pa sousi nou pa gen, se pa ensousyan n ensousyan. Men se konfyans nou fè Papa nou, paske l ap pran swen nou. Li se Bondye. Li se Jewova Jire, Sila k fè pwovizyon an. Nou pa ka mouri nan do Bondye. Bondye pap kite n mouri grangou, l pap kite lavi n pase mal. Depi nou fè l konfyans, se papa nou li ye, se pa bòpè nou li ye. E pou fini, m ap di w ke kèlkeswa sikonstans ou ta jwenn nan lavi w, ou pa bezwen kontinye enkyete, tande. Ou te mèt wè lavi a dwòl pou ou, lavi w tèt anba, chavire, ou pa bezwen pè. Se moman delivrans lan sandout ki pral vini. Yo di lè l pral fè klè, li fè plis nwa. M raple m gon yon kalite plant, lè yo leve, lè yo ap boujonnen, ou gen dwa pase la, e pa boujon ou wè. Ou wè se yon pakèt pikan ki ladan yo. Epi apre de twa jou lè w pase, ou wè tout kote ki te gen plasman pikan sa yo, lè w gade ou wè yo fè boujon, yo fè flè, jiskaske yo pral fè fwi. Ebyen anpil fwa lavi w sanble yon pakèt epin, lavi w sanble mizè, lavi w sanble esklavaj, povrete. Pandan w se kretyen, ou pa bezwen pè. Bondye pral sèvi avèk sa yo pou l fè lavi w tounen yon chedèv. E se nan mize a va mete w, paske Bondye konn pran swen moun ki soufri pou li. Pandan ke l ap kòmanse fè w gras depi sou tè sa a, enben nan syèl la, an verite, soufrans ou t ap viv yo pa ka konpare avèk kalite jwa ou pral jwenn nan syèl la. Revenez à Jésus, mes chers amis. Konfese eta nou. Si nou pa fè Bondye plezi, konfese eta nou, tankou David te fè l, tankou Pyè te fè l. M retounen lakay ou, Papa. Tankou lanfan pwodig, m retounen lakay ou, Papa. Epi demere nan Kris, sèvi Bondye pwòp, kite Mèt la fè wout avèk nou. Pa bliye Jezi di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Moun ki pa konn Jezi, menm Jezi ap rele w kounye a, jodi a, se li ki pa w. Menm jodi a pa menm fin pou w paske jodi a ou ka mouri. E anpil fwa se de moun ki anndan legliz ki di yo se kretyen, men an reyalite, si twonpèt la sonnen, lè Kris vini yo p ap anlve. Jezi di w vini jwenn mwen. Vini jwenn mwen tou, Jezi mande revini jwenn mwen, moun sa yo ki te gentan konn Bondye deja, ki te gentan vini deja, men ki dekonekte ak Bondye, ki pèdi lapriyè yo, ki pèdi konsekrasyon yo, ki pèdi sanktifikasyon yo, reprann relasyon avèk Bondye. Maten an mesaj la se pou ou, kote w ye lakay ou, Jezi ap pale avèk kè w, rekòmanse priyè a. E m reklame ke o non de Jezi Kri, ke prezans Bondye anvayi w nan kay la, kote w ye la, ke l touche w. Ou menm ki santi w dekonekte lontan, amèn. Pandan w leve men w, se pou reyon Bondye travèse w tankou yon antèn, ond Bondye k ap travèse w kounye a menm kote w chita a. Kwè ke Lespri Dye ap touche w kounye a menm. Ou menm ki te febli, ke fòs antre o non de Jezi Kri. Ou menm ki te kraponnen, ke lajwa antre. Alelouya! Ke asirans, ke sètitid ke Bondye avè w, amèn, antre anndan w, ke gras Bondye kouvri w. M reklame ke zanj Bondye fè antre sòti lakay ou, ke Lespri. Sentespri de Dye jwenn ou, pou l anflame w o non de Jezikri. E ke kèlkeswa vye fòs tenebrez ki te kanpe kont ou kounye a menm, ke Letènèl batay kont yo o non de Jezikri. Leve men w ke w resevwa gras nan chak mezon, nan chak kay kote nou ye la, o non de Jezikri. Kèlkeswa kote vye balèn te limen, ke balèn sa yo etenn o non de Jezikri. Kèlkeswa kote gon sèvitè de Dye, ke prezans Bondye, flanm levanjil briye, alelouya. Leve men w kounye a menm, pandan ke, alelouya, pandan n ap pwononse benediksyon sa yo, ke la glwa de Dye anvayi w, ke gras Bondye kouvri w, ke onksyon Bondye anvayi w, ke gras Bondye, ke fòs Bondye, moun ki te dekonekte reprann koneksyon yo, ke Bondye ploge w nan kouran prezans li, pou kouran travèse w nan dòmi kou nan je klè, pou tèri pou dyab, tèri pou baka, ke nan Senmak, alelouya, pou briye, pou fòs fènwa pa ka reziste devan w. Amèn. Ke gras Bondye kouvri w, ke fòs Bondye kouvri w, e pa bliye ou sove pou al sove moun, ou restore pou al restore moun. Degaje w, mache al restore moun, al depoze men w, alelouya, sou fanmi w nan kay la kote w ye la. Se pou deklare o non de Jezikri, pitit ou pa pou dyab, fanmi w pa pou dyab, ou pa gen moun pou lanfè o non de Jezikri. Se pou beni, m reklame yon benediksyon nan lavi w, m reklame yon gras kounye a menm espesyal ki detache tou nèf kay Bondye pou resevwa nan kèlkeswa kote w ye, alelouya, menm si pa moun pa wè w, nan ti kounou kay kote w ye a la, depi ou gen ti reseptè w ap resevwa, se pou ont Bondye tou antre lakay la pou resevwa reyon prezans Bondye kounye a menm, dans le nom de Jésus-Christ, e ke volim lapriyè w ogmante o non de Jezi-Kri, Bondye anplifye onksyon w kounye a menm, ke la glwa de Dye anvayi w, ke w pa janm manke prezans Bondye maten, midi, swa, ke yo sezi wè w, ke dyab pè w pou jan w ranpli de Lespri. Alelouya, amen. E ke w tounen reprann relasyon w ak Jezi w, Mèt ou, Senyè. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye beni jounen w, ke l fòtifye w. Gras Bondye kouvri w. Lè yon moun ap viv avèk kè w plen rankin, ou toujou prè pou fè moun mal, li reprezante yon gwo danje sou lavi w ak tout lavi pitit ou. Paske dèfwa mal ou panse pou fè yon moun, se sou ou li retounen ankò. Ebyen an nou swiv 2 timoun sa yo, nou kapab wè sa k chita atè a l gon poupe nan men l, li gen yon krèm nan men l l ap bwè. Epi lòt la pi gran l parèt, l ap anmède l, li mande l poupe a l pa ba li l, li rale krèm nan nan men l li frape l atè. Epi lè pi piti a rele Manman l te andan, kounye a li rele manman l, li di manman l me sa lòt la fè l. Lè manman kouri soti, li vin pale avè lòt la, paske lòt la pi gran pase l. Li kenbe lòt la pou lòt la ta pale avè l, lòt la kouri. Li rantre lakay li. Rive l rive lakay li, l al rakonte manman l anpil bagay, di se lòt vwazin an e k ap kouri dèyè l pou l ka bat li. Kounye a, menm kote a, manman lòt la soti, li pa menm vin mande eksplikasyon, li vini ap moute sou lòt dam nan, san l pa menm mande kisa pitit li a te fè. Enben, sa n tande a, se kou li vin voye sou manman ti pitit ki pi piti a. Nou kapab wè la, se goumen y ap goumen. Wa imajine w, pitit ou kouri vin di w, men tèl bagay yon moun fè l, ou pa menm mande eksplikasyon, se goumen w vin goumen, alòske se pitit ou a ki te chèche kont. Kounye a moun y ap goumen, pandan eleman sa vin ap parèt la, epi li vin separe yo. Nou kapab wè la, dam nan te frape manman ti pitit la atè la, monchè li bay kèk pataswèl. Epi mesye a vini li separe yo, l ap pale avè yo. Li di yo li pa bèl, paske se de vwazin nou ye, la kote nou ye la, se tankou yon fanmi nou ta dwe viv. Paske si yonn sòti, li ta sipoze ka di, a vwazin, voye zye sou pitit mwen an pou mwen. Men jan n ap viv la, li pa bon. Epi nou kapab wè lòt la tèlman move, li kouri l al lakay li, l ap pale anpil, li di, wè, m ap regle w. M ap regle w. Si w konnen pou w ap anmède pitit mwen an, m ap regle w. Ebyen nou kapab wè sa, li chita andan lakay li la, malgre se lòt yo ki vin chèche l kont l ap reflechi. Li di, waw, Bondye p ap kontan non, sa k fèt la. Paske kote nou ye la, se vwazin nou ye. Nou pa ta sipoze nan bagay sa yo. Si yonn nan nou gon pwoblèm la, se lòt la ki ta sipoze kouri vini avan fanmi nou, paske se yo, se nou menm ki pi pre. L ap pale a pitit li a. Li di fò m al pale a vwazin nan pou nou ta antann nou. Paske nou pa ka rete edmi la, li p ap bon. Sof ke nou pa ta viv nan menm zòn. Vrèman vre, li pran pitit li a, li sòti, l ap pral kay vwazin nan, pou l pale avè l, pou yo ta antann yo. Li rive vrèman, li rantre. Epi li salye vwazin nan. Vwazin nan di, ou menm ankò, sa w vin fè lakay mwen an la? Kisa w bezwen menm? Epi l kòmanse ap pale avè vwazin nan. Li di, non vwazin, m pa vin la pou kont. M vini pou m di w ke li pa bèl vrèman. Pandan nou rete menm kote la pou n ap nan kont, pou nou nan goumen. Paske la kote nou ye la, se nou ki ta sipoze fanmi. Paske si yonn nan nou gon pwoblèm, se lòt la k pou kouri vini avan. M pa ta swete sa repete ankò. Byenke se pitit ou a ki te chache pa m nan kont. Epi nou kapab wè kòman lòt la ap souke tèt li. Li di, ok, ok. M konprann fason w vin pale a. M konprann ou. De tout fason, w mèt trankil. Ou mèt trankil. Nou pa gen anyen ankò. Nenpòt lè ou vle, ou ka pase vin lakay mwen an la, nou ka bwè ti kafe. Ou mèt trankil. Nou pa gen pwoblèm. Men pandan tout sa, tout sa yo l ap di a, li konnen ki sa k nan tèt li. Li konnen ki plan l ap fè pou l wè si l te ka detwi vwazin nan. Paske byenke vwazin nan vin pale avè l, byenke se li menm ki antò, li plis vle detwi vwazin nan. Imajine nou, lè yon moun ou gon timoun w ap leve, se jan de konpòteman sa ou genyen devan timoun nan, w a imajine w kòman timoun nan pral leve tou. Epi vwazin nan ale, manzè ap souke tèt li. Li di bon m ap regle l. Vrèman vre, lòt vwazin nan ale, li rive, li chita devan lakay li. Li wè pitit li sou li la, l ap pale avèk pitit li. L ap di pitit li pou pitit li pa janm chèche moun kont. Epi lòt la leve vrèman, li sòti ansanm ak pitit pa l la, li rive devan lòt la, epi l ap pale avè l, paske yo sot antann yo. Li di lòt la, pa bliye a 5 è la, m ap tann ou lakay la pou n fè ti pale, epi n ap pwofite bon ti kafe ansanm. Men se li menm ki konn sa l pral prepare. Epi lòt la di, pa gen pwoblèm vwazin, e a 5 è a, m ap pral kote w la. Epi manzè sòti ansanm ak pitit li a, l al achte sa ke l pral prepare pou dam nan pou l pete fyèl li ak tout pitit li a. Paske li di l pa bliye al avèk pitit li a tou lè l pral lakay li a 5 è a. Inèdtan aprè manzè gentan retounen, nou kapab wè l ap limen foul la pou l kapab koule kafe a. Men kafe a, kafe a ap bouyi la. L ap byen prepare l. Men fò m di nou dèfwa sa w prepare pou bèlmè w, se manman w li rive. Sa w prepare pou yon lòt moun, se ou k tonbe ladan l. Manzè fin koule kafe a vrèman, li vide nan tas e l ap sikre. Nou wè kòman l ap griyen dan l la. Li di sa li, ou p ap menm pran inèdtan, se pou tonbe. Li gon bagay l ap mete nan kafe a, nou pa konnen kisa l ye, yon ti poud. L ap mete yon pakèt nan kafe a. Manzè a pral konnen se yon kafe ak lèt li ye, l a pral bwè, epi se konsa l a pral viktim. Nou kapab wè la kòman l ap mete, kòmsi se yon poud lèt l ap mete epi l ap danse. Imajine w pou yon moun ou gen yon timoun w ap leve, epi se jan de aksyon sa yo w ap mennen, epi timoun nan ankò konnen. Timoun nan pa konnen si manzè ap prepare kafe a la, men fason ke manzè ap fonksyone, timoun nan p ap jwenn yon bon egzanp si l t ap viv. Li pa t ap jwenn yon bon egzanp. Manzè t ap kite yon move egzanp pou li. Men malchans pou li, se li k pral fè defisi. Ebyen, vrèman vre, li fin prepare kafe a, li kite l la, l a pral rele vwazin nan. Ebyen, men pitit li a vin parèt nan kwizin nan. Pitit la wè kafe a l grangou, li tou di, o, apa manman m te koule kafe l kite pou mwen, ban m bwè. Ti pitit la tou pran pen l, li kòmanse tranpe nan kafe. Humm. L ap manje pen, l ap bwè kafe. Huh. Alòske se pou vwazin an manmi l te sot prepare kafe sa. Pa imajine w. Se sa k fè yo souvan di, bèf ki gen ke pa janbe dife. Li pa t panse si pitit li a te ka rantre nan kwizin nan pou l t al bwè kafe a. Aben men li. Pitit li ap bwè tout kafe a. Pandan pitit li a nan kwizin nan l ap bwè kafe a epi li menm li te gentan sòti pou l al rele vwazin nan, li pa konnen kisa pitit li ap fè. Epi se konsa lòt vwazin nan te di, pa gen pwoblèm vwazin, m ap vini, m ap prepare m. Lòt vwazin nan t ap benyen, t ap mete ti kò l byen fre. pou l ale pou yo chita, pou yo bay blag. Men l pa konnen kisa lòt la te prepare pou li tou. Men elas, se pitit vwazin nan ki vin bwè kafe l te bwè a. Nou kapab wè la, li fin bwè tout kafe a. Epi se nan lè sa, lòt vwazin nan fin prepare l tou li menm, l aprale kay vwazin nan. Wè la l fin mete ti kò l byen fre, epi l rive devan. Li rele di, li di vwazin, men mwen m la. Epi menm kote li lòt la, lòt la menm tèlman kontan, li te gentan prepare pou li, li parèt, li di, o enben vwazin rantre non. Dat m t ap tann ou la. Yo salye. Epi di, vwazin vini, vin chita bò isit. M te gentan koule kafe a, m fèk koule l la, li tou cho. Epi vwazin nan di, enben pa gen pwoblèm, al pran l. Epi vrèman vre, li rantre. L apral pran kafe a. Lè l rive, li jwenn tas la vid, kote l te mete kafe a. Li sezi. E se sèl la pitit li a. Tèlman l sezi tas la sot tonbe nan men l, li kòmanse ap rele pitit li a malgre l poko wè l, paske l konnen se li menm ki pou bwè kafe a. Enben se konsa vrèman vre pitit li a gentan kouri parèt, epi menm kote a pitit la tonbe. Manzè pa t panse sa. Li t ap aji san reflechi. Li t ap prepare kou a pou vwazin nan, li te fouye twou a pou vwazin nan, men malchans pou li, se pitit li a ki tonbe ladan l. Enben nou wè sa k rive l nan movèz fwa, nan panse mal, nan rankin ke l gen nan kè l. Malgre se pitit li a ki te fin chèche pitit lòt vwazin nan kont, vwazin nan vin pale avè l pou yo ta antann yo. Li gen yon rankin nan kè l, li wè fò l detwi ni vwazin nan ak tout pitit li a. Enben men li. Se pitit li a ki pran nan kou a. Ou menm k ap gade videyo sa, ki chaje rankin nan kè w, ki pa janm vle padone yon moun, kòman w santi w? Ou menm ki toujou panse mal pou yon lòt, ou pa janm panse a pwòp tèt ou, ou pa janm panse a lavi fanmi w, si yon moun ta fè w mal tou, kòman w t ap santi w? Ebyen, se lè pou w reflechi. Menm jan w konnen si yon moun fè w mal oubyen yon moun fè yon fanmi w mal, li p ap fè nou byen. Se konsa w dwe konnen, lè w fè yon lòt mal tou, li p ap fè l byen. Se menm san k ap koule nan venn nou. Kòman w t ap santi w pou te prepare yon kou konsa pou yon moun, paske w plen rankin nan kè w, epoutan se ou menm ki tonbe ladan l. Se ou menm ki koz pwòp pitit ou a pèdi lavi l nan yon sans konsa, kòman w t ap santi w? Se lè pou reflechi. Pa bliye, nou se lareyalite.